Monchè, sa fè lontan depi ke an Ayisyen, nou tout ap eseye, chak fwa nou kòmanse yon bagay, li pa rete. Pa egzanp, gen plizyè lòt Ayisyen ki kòmanse nan radyo pou nou gen pwòp pa nou, sa pa mache. Pwoblèm ekonomik. Ni answit, televizyon, menm bagay la. Bon, fwa sa a, nou menm bò isi a, m byen kontan tande ke, e m kòmanse wè, paske chak jou m gade chanèl 12.1, m wè bèl travay k ap fèt. Men, nou ta renmen plis pwogrè fèt nan sans ke lè w gade an Ayiti lè m timoun, gon seri de cho w ap gade, ou konnen chak maten a 10 zè fò w pran ti langichat ou, fò w pran ti papa pyè w lè vandredi swa. Donk. Tout cho sa yo, m ta renmen ke nou prepare dè jèn nan kominote a ki kòmanse yo pou atire jenès la olye ke al jete kò yo nan yon seri de lòt bagay. Pafwa se twouve yo pa twouve sa paran yo te konn fè pou yo vin sanse fè tankou paran yo, pou yo sispann fè yon seri de vye bagay deyò a. Donk, m swete ke nou ta kenbe. Nou menm nan Miramar la, nou gen 12 an anndan konpa barbershop la la, n ap voye bon koup monte pou moun nan tout area a. Chanèl LPM nan, m wè li trè bèl, se yon bon chanèl paske Ayisyen yo pa t gen chanèl an pèsonèl pou tèt pa yo. Kounye a yo vin gen chanèl pa yo. Mwen trè kontan malgre mwen menm mwen se orijinè de kay mwen. Se pase m ap pase nan Amerika a, sa ke mwen kontan lè w gen pwogram ayisyen la tou. Nou ta kontan pase plis pwogram de jou an jou e ke pou vin pi elaji. Chanèl televizyon an, li la pou l kapab satisfè tout kominote a kòmsadwa, pou tout moun apresye e fwi ke n ap pote nan chèn televizyon. Ok. Si w raple moun yo kisa w ye, kote nou ye la avè w la? Bon, etan done ke yo konnen sa deja, ou konprann, pa gen lòt kote. Se nan Konpa Barbershop nòmal, ou konnen, kèlkeswa moun ki bezwen bon haircut, depi ou kontakte Sajous, ou kontakte Rony, ou konprann, ou kontakte Fradner, ou kontakte tan dot lòt nèg la, y ap voye w nòmal.